mes amours, m pral sòti, tande. Piga m fè dezòd, tande. Tande cheri. Tande boubou. Ok cheri. Paske bòs Paul, depi yè m pa wè l, m pral sòti pou m konnen kote bòs Paul ye, tande. Dakò cheri. Madam Paul, eskize m wi madam. Pa gen pwoblèm, cheri. M wè mesye a sòti depi yè m wè l pa antre. Depi yè bòs Paul sòti, m pa wè bòs Paul. Se lari a m pral pran pou m konn kot bòs Paul ye wi. Madam, enben, e pou w ta fè yon sòti pou w wè kote l ye, ta al nan radyo, al bay sa. Pase mesye a pa konn abitye sòti pou l pa antre. Bon, jan m wè timoun yo tris la, genlè m ap kite yo avè w pou m pran lari a pou m al gade kote bòs Paul ye, se sa pou m fè. Se nan radyo m ka ale, m prale. Donk, madam, m te fè yon bagay pou ou, ann al pran li pou w ka manje avan w sòti. Ou konnen menm ke w gen pwoblèm, ou pa ka rete pou w antriste konsa. Bon, manje a se pa yon bagay k ap fasil. Antouka, m ap leve kanmenm, timoun yo fò yo manje. Mwen menm relasyon m nan byen mache, byen ke konn gen difikilte men n ap byen mache. E ou menm, sa w regle? Mwen de kote pa m, m te gon moun nan sou wout mwen epi frè m nan t ap bay pwoblèm, l ap pede pale kòmsi li di m twò piti pou m al nan renmen. Byen fò w koute l wi. Fò w koute l. Ou ka jwenn moun nan, ou renmen moun nan, men w pa konn sa l sere pou ou. Fò w la e li ka la avè w, manman w mouri. Fò w koute l. Donk, sèl sa m ka di w, si w renmen moun nan, avè l men fè atansyon. Ya m konprann sa w di a wi, men dèfwa ou konnen lè pou mwen avè l gen difikilte, li pa vle m al wè l. M panse l te ka eseye konprann mwen si m te vle fè yon relasyon kache, m pa t ap janm di l sa. Men se frè w li ye, pa bliye manman w mouri e li k ap ede w. Byen ke fò w fè vi w, men se pa pou otan pou w ap koute sa l ap di yo. Men dabò, fò w konn si moun nan renmen w ou pa. Ok, m konprann wi, men m tèlman renmen ti gason an, frè m nan ap bay pwoblèm anfen. Mesye! Mizè sa moun pase lè w ret kay moun. Hey! Bòs Pòl ta la la, mwen m t ap ka kage sou chèz li konsa. Mwen menm, w ap tou pwofite la. Ay! Lè w ap byen gade, depi nèg la gen yon degrenn bagay, li panse se yon bagay li ye. E poutan frè m, n ap mouri, n ap kite l la wi. La n ap kite l. Mwen depi moun ret lakay moun, yo pran kòm bèt, yo pran fè sa yo vle tout jounen travay. M gen enpresyon menm si w ta fè tout sa w gen pou fè, y ap di w pa fè anyen. Hey! Ou menm kouman w fè soumoun konsa? Men kouman w fè frekan konsa ou menm? Ou fè ou bale lakou a deja? Kòman mwen fè ou fè mwen vin nan kay la deja? M pa ou pa menm konn ki pwoblèm moun gen menm ou vin ou leve sou yon chèz w ap detire. Ki mele m avèk pwoblèm moun? Moun gen pwoblèm gen pwoblèm m pa m tou. An! Ou di ki mele w? Ki mele m? Yo di yo pa wè bòs la depi yè. Ki bòs sa? Wi, bòs Pòl. Bòs Pòl? Depi yè l sòti l pa rantre. Depi yè l sòti nan vakabondaj li ye. Kòman vakabondaj? Nan peyi sa w vle ensekirite pou w ap di m nan vakabon l ye? Ki mele m a bòs Pòl? Ki mele w avèk bòs Pòl? Lè bòs Pòl te la, tout jounen se netwaye, lave machin. E si yo revoke nou? Yo revoke nou mwen menm. E si bòs Pòl pa la, kiyès ki pral peye nou? Ou pa konnen nan mizè n pral ye? Kòmanse prepare w la, lòt semèn nan m pral patwon, ou pral, ou pral, ou pral patwon. Se ou pral madanm. Talè m pral teke pye a nan tèt ou. Y ap pale avè w, vin w ap di m lòt pawòl ou menm nan. Oh! Leve sou chèz mesye a tou ou menm. Ou frekan, ou vin ou chita sou chèz mesye a konn chita. E sa fè lè mesye Pòl la, li toujou ap maltrete w la wi. Zafè l maltrete m kounya l pa la jodi a wè m chita sou chèz li. Frekan. Derespektan. Frekan w ye ou menm bò isit la. Ou wè jan m gade w nan lakou a. Demaske w devan m nan tande, pa fè m nève la. A fò w nève. Byen ou konnen, depi w fèk kòmanse yon relasyon, paran pap janm dakò. Oh, Sabine? Oh, Kòman w ye? M anfòm wi, e ou Sa fè lontan m pa wè w wi. M la wi. W ap fè yon ti pale, ki mirak ou pase jodi a wè nou? Ah, m te pase wè madanm ou. La, m panse w al travay wi. Non, jodi a m pa al travay non cheri. Jodi a e konje pa m. Kòman akolad ye? Ah, li anfòm wi, gras a Dye. Pa pi mal. Wi. E lè w rive, di misye m ap mande pou li. Dakò. E an palan de sa cheri, m w ap pale avèk. Madam Sabine, m pa la non, m ap fè yon ti deplase wi. Ebyen ok bebe, fè pridan. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok. A pita. Ok bebe, m ap tann ou. Dakò. Wi madanm, ou tande sa m di w la? Swiv sa m di w yo paske ou gen dwa fè krèm ansanm avèk moun nan, li jis la pou l pwofite w. M pa vle pou kè w brize. M konprann. Ok? Dakò. Dakò madanm cheri. Oh! A pa fè lò se dòmi l ap dòmi la. Travay ou fin fè, fè lò. Eskize m madanm. Kè nou poze. Ti kabicha m ta fè la, m fatige. Zanmi wo, nan pwoblèm moun ye la men fè lò se kage kage l ap dòmi sou chèz la la. Non m pral fè travay mwen. Betty? Wi madam. Ou yon ti dlo pou mwen silvouplè? Banm nimewo la menn. 38. Pran l non, pran l non, pran l non. 38 10. Kiyès m ap jwenn? 51 16. Kiyès m ap jwenn? Madanm ou. Ok. Alo? Se kiyès? Padon? Bòs Paul, ou jwenn li pou mwen? Padon? Kòman nou kidnape l la? Di m non! Nou pa tiye l non! Konbyen kòb nou mande l? 60, ok, m ap pote l pou nou. Pa gen pwoblèm, m ap pote l pou nou. M ap pote l pou nou. Oh mon Dieu! Sa m pral fè ak pitit mwen yo la? Wi madam. M nan pwoblèm la map kite timoun yo avèw map sòti map vini tande. Enben ok madam. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Depi zan lontan pase, Jan Batis te toujou ap preche ke Jezikri ap retounen. E frè m yo, jodi a m ap di nou pa prese, gade se tounen vin jwenn Jezi, ou menm ki te gentan ale lwen, retounen. E ou menm frè m, m ap di w, kijan w wè bagay yo ye jodi a la? Monchè, jan mond lan ap dewoule la, nou wè nan nesite, nan nesesite Jezi. Se sa. Konprann? Jezi di nan Jan, nan Jan 10 vèsè 11, Je suis, je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Sètadi, se yon enperatif pou nou pwofite de vi sa a. Se sèl Jezi ki kapab sove, se sèl Jezi kapab restore. Jan peyi nou ap dewoule la, se sèl Jezi Kris ki ka fè yon bagay pou nou. Pa gen lòt. Lè w gade ki w sòti, e lè w antre, w konn si w ap antre. Tèlman kidnapin nan egzajere deyò a, tèlman w wè se e zam, tout bagay, men se kounye a la, nou menm, se pou n pran Jezi plis, e nou menm fò nou evanjelize pou n ba moun yo pawòl la. Wè, sètadi nou menm kretyen an, si n pa pataje pawòl sa a, donk nou koupab. Paske Jezi Kris di konsa ke, Ale faites de toutes les nations des disciples, en les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donk, ou menm ki pran tan ou di w se kretyen, ou pa janm preche yon nanm, donk tout sa k ap pase nan peyi a la, Nou koupab etanke kretyen paske fòk nou preche menm jan bagay la difisil menm jan nou wè pwoblèm ensekirite a men piske w se yon anvwaye de Dye donk ou se sèvitè de Dye donk ou pa sipoze pè anyen donk nan nesesite nou menm se travay nou se pou n bay levanjil la se pou n pataje levanjil la avèk kè ki aswafe gen moun k ap tann li gen moun ki bezwen li k parèt bò kote l pou di Jezi ap vini epi pou Jezi manifeste nan men moun paske depi w pataje nouvèl la depi pawòl la tonbe yon kote m panse ke l ap leve. An nou travay pou Lesenyè avan solèy la kouche pou n anonse bòn nouvèl li toupatou. Se lè Jezi va tounen pou chèche fidèl. Wè sa? Sa k pase? Enben, tout bagay yo tonbe wi. E kote w jwenn kòb la menm? Bon, kote m te ba l kondisyon l ap depoze l lan. Tout bagay sou kontwòl? Tout bagay sou kontwòl nèt wi. Enben, pa gen pwoblèm non. E m pa konn si w te achte anvlòp men tounen. Bon, ou konnen m pa twò jere sa. M te tou jere sa wi. Jere de nèg yo, mete kòb nan anvlòp bay nèg yo. Enben ok, pa gen pwoblèm bòs la. E m gen bezwen w tou wi. Enben, m ap fin jere sa epi m ap vin kote w. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Oh mesye, apa nou bat nèg la? Egzakteman frè m, kale misye, misye ap vin fè rebèl. Èske se pa nou ki bat misye? Kè se bat ou t ap bat misye? Bon, kanmenm, depi nèg la la, fòk nèg la konn bat li. Non, se mwen ki pase lòd isi a pou m bat misye. M pa gen dwa bat nèg la. Sa k pase la? Pa konba pou chèf la. Sa pa bat nèg la, tande mesye. Bon, ok. Yo, jere big mwen. Ti kras kòb sa nèg yo ban mwen nan dil la, poutan valè kòb m konn pran nan men nèg yo. Ok, pa gen pwoblèm, m konn sa m pral fè kounya. M ap retire boni a nan tèt misye pou bòs la ka wè l. Frè, sa w panse menn si n ta lage misye menn? Paske menn, imajine nèg la gen madanm, li gen timoun menn. Konprann? Ta fè fason nou lage nèg la menn, nou fin jwenn kòb la menn. Ou konn tout desizyon w pran, m ap kòf avè w. Si ke n fin mande kòb la, yo ba nou kòb la. Nou ka lage misye. Men n ap libere misye menn. Enben, n ap fè sa. Yeah, men al di lòt nèg yo met boni a epi n al lage misye. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, fè rapid.